Mete l jan l te ye a, tonnè. Mete l jan l te ye a. 3000, konbyen moun pou m pale? Mete l 3000, 4000 moun pou m pale. Sa son lòt Oya Show nou fèk kòmanse la. Nou la pou 10 è boul. Sa son lòt Oya Show. Mete granmoun sou nou, sa son lòt Oya Show. Nou fon lòt bagay sou nèg yo la. Mete m 3900 konbyen moun li a jan l di a la. Tout an 3900 moun m pap pale jan. M pap manyen dosye, mete m 3900 moun. Isi Mazoulou te kwè chantè serye. N ale, mete m 3000 moun, 900 moun rapid. Cheri, m p ap fè yon pa kita, m p ap fè yon pa nago, e Mas Doudou, vokal dò, e m poko menm danse, e m pral danse. Mete m 3000 moun la, m mete, li 3900 moun, mete l jan l te ye a, paske si m pa, m ap kanpe live la, m fini. Si m pa jwenn 3900 moun la, m ap kanpe live la isi. M ap nèg yo fòs mwen. Ripòtè, m ta pito kite dosye sa pou madi retou. Si m pa jwenn 3900 moun, jan l te ye a, m poko pale. Mete granmoun sou nou. La ann ale. Yo rele m di m danje. Non, m pa ladann la. Reyalite a, m pa ladann la. La se jwe mizik li ye, kanpe jwe mizik li ye. La m serye. Mete granmoun sou nou, si m pa jwenn 3900 moun la, m p ap jwe mizik. Fòk mwen jwenn 3900 moun pou n pwouve lèzòm afè ripòte live la e kòve nèg yo fè. Si n pa fè sa, m p ap pale isi ankò la. Men m p ap kanpe live la jan l ye a la. Si m pa jwenn 3900 moun pou n moutre lèzòm se kòve y ap fè, yo pa ka kanpe anfas cho sa a, M p ap fè cho ankò. N ap mete l 3900 moun jan l te a. Si m pa jwenn m ap kanpe cho a. M fin pale, m ka pale mesye. M pa gen foli fè cho ankò. Si m pa jwenn 3900 moun m ap kanpe cho a la. 3900 moun, ann pwouve lèzòm yo pa ka kanpe cho sa a. 3900 moun rapid. Si m pa jwenn m ap kanpe cho a. Gen dosye m pral manyen la. M ka pale. 3900 moun, si m pa jwenn m kanpe cho a. Si m pa jwenn m kanpe cho a la. 3900 moun. Jenn nèg yo gen pouvwa pou yo koupe Oryè Cho e konsa n ap gen pouvwa tou pou gen 3900 moun kanpe ap tann zen. E m pral gen m gen zen isi a la. Mete granmoun sou nou. Yo rele m Jimmy Danger. M rele Jimmy Danger e si n pa fè l konsa m ap kanpe cho a isi a la. N ap monte la 2600. Mete m mete m 3900 moun rapid. Pou nou de ti vakabon isi pou yo pa janm ripòte Oryè Cho. E mwen ki gen cho isi, mwen k ap mennen. M pa gen anyen avè nou. M ap fè nou respekte moun isi. M ap fè nou respekte moun isi. Si m pa jwenn li konsa, m ap kanpe cho a la a. M la pou lòt wikenn. Fò nèg yo respekte moun. Lè moun ap mennen. E mwen k ap mennen respekte Jimmy Danger. Si m pa jwenn 3900 moun la, m ap kanpe wi, m ap kanpe cho a. Isi a la. Bann ti chyen sal k ap ripòte cho a la, ann pwouve yo pa anyen. Si n pa ka pwouve m kanpe cho a la. M fini. Si n pa ka pwouve m sa m kanpe cho a la. Epi m ale. Konpa Kolò, omaj a Tipi Express. Depi n pa ka pwouve m la, 3900 moun la m kanpe cho a la. Ann pwouve lèzòm avè ripòtè yo nan bounda yo. Depi n pa ka pwouve m la m gen 3900 moun kanpe cho a isi a la. Nou la pou dimanch zen ankò. E gen dosye n ap vin yo dimanch zen. E mwen ki gen cho isi fò lèzòm respekte isi a la. Mas Doudou vokal dò a. Isi Soso Paris a. Zanmi nou frè nou. Mèt cho. Rele m 3900 moun. Si pa jwenn m ap kanpe cho a isi m fèmen cho a. Nou la pou wikenn k ap vini an. Dosye yo la pou madi m ap ki ap vin avè yo. Pa renmen ti vakan pa ka bloke nou. Ripòtè cho a ka deranje jou sa a. Respekte moun k ap mennen mesye. Yo rele m Jimmy Danger rapid mete l jan l te a. Pote mesaj la pou yo. N ap fè l pou yo. pa jwenn li, m poko ap danse. Mete m 3900 moun, m ap kòmanse danse. Depi m pa jwenn 3900 moun la, m poko ap danse. M ap danse wikenn k ap vini. Yo rele m Jimmy Danger, je m'appelle Pouvoir. E Soso Paris, wi. Wi. Ouvè kò w kale kò w se yon kesyon. Isi konpa kolo, hein. E David Chéri Vokaldo. E Soso Paris, youn nan kibòdis serye. Papito vokal nòmal la. Ok, 3000 moun rapid. Mete m 900 moun m pral kòmanse danse isi a. Ban m 900 moun la m kòmanse danse. Mete m 3000 moun, 3900 la m kòmanse danse. M pral mete vakabon isi pa ka kraze cho sa. E mwen k ap mennen, respekte moun k ap mennen. Mete m 3900 moun rapid m kòmanse danse. Mete m 3900 moun m kòmanse danse. Bann vakabon, chyen sal, m pral flite grenn nou la. Pa manyen cho sa. Ou manyen Tifo, ou manyen Facebook, mesye. Wi. 3900 moun m ap kòmanse danse. Mete l jan l te ye a fò m danse. Isi dimanch zen nou kontan sa. Biggy detay, biggy detay. Mèt Jove prale kò a. Ti Joseph Bwawodan. Soso pa ouvè kò kalè kon ke cho. E pèp mwen kwè nan mwen. E 3300 moun an. Mete m 3900 moun m pral kòmanse danse. E m ap danse gen voice note m pral jwe isi a la. Bann ti vakabon pa ka bare cho sa. Moun sal rete moun sal. Fè vin ap ripòte cho sa. E mwen k ap mennen m la pou 2080 jou. Lèzòm renmen m mesye. Mete jan l te ye a pou lèzòm pa janm fè frekansite. Ap fè ripòtè la Oryè Show a e nou sanwont anpil. Mete m 3900 moun m ap kòmanse pale. Si m pa jwenn m ap kanpe show a jodi a la. Nou la pou wikenn k ap vini nan dimanch la. M gen zen m pral pale isi a la. M pral flite grenn nou a left and right. Yo rele m Jimmy Danger, je m'appelle Pauvre mesye. Biggy detay! Jean Guiton Major. La Martinique, la Guadeloupe, à Paris. Konpa kolo. Isi konpa kolo, hein. David Chéri Focaldon. David Chéri Focaldon. l'amour, monsieur. David Chéri Focandon. Soso Paris, wi. Mete m 3900, m ap kòmanse frape lèzòm isi. M pral flite grenn nou la. Left and right. Isi Soso Paris, hein, keyboardiste sérieux. Isi Konpa Kolo, hein. Je m'appelle pour moi, monsieur. Yo rele m Jimmy Danger. Mete m 3900 moun pral flite grenn vagabon isi. Si m pa jwenn li, m prale. M pa gen foli fè cho ankò. M pa gen foli fè cho ankò isi. Yo pwouve mwen k ap mennen isi. Mete m 3900 moun, m pral flite grenn vagabon isi. N ap byen moute 3600 moun, hein. Mete moun sou nou, mesye. Paske m pral flite grenn vagabon isi a la. Bann ti vagabon santi, m pral flite grenn nou isi a. Biggy Neta, Biggy Wakers. Ti John pitit gason m. E mwen ki cho isi. E mwen ki cho isi. Mete m 3900 moun, m pral flite grenn vagabon isi. Dosye nèg yo nan men m isi. Ripòtè la fè grimas la. Jimmy Danger is back, hein. Mete m 3900 moun, m pral flite grenn vagabon left and right. Oki James Cap Haïtien ki se mèt sa. Papi mizik an nou Vladimir Joe. Bon, mete l 4000 moun, hein. E li te 3, mete l 4000 moun. E 4000 moun pral flite grenn Darline Desca, nou pral Bedjine, Florence, wi, Blondedy granmoun kannay, m pral flite bòbòt sal ou a la. Mete jan l te ye a la, 3700 konbyen moun? Yo rele m Jimmy Danger, 3800 moun, mete m 4000 moun, m pral flite grenn nèg isi. Universel Vocal sérieux, mesye. Ann ale fè api, mete m 4000 moun nan pral flite grenn nèg isi. Isi konpa kolon, hein. N ale, mesye. Wi. Mete m 4000 moun, m ap kanpe mizik la. 3800 moun, hein. John Gary Smith, hein. Men pouvwa voyajè. Nou la pou minwi. Isi konpa kolon, hein. Konpa kolon, mesye. Soso Paris. Zanmi Jimmy Danger. Wi. Yo rele m Jimmy Danger. ranje tout kò m nèt anba dlo. E pantalon m gen 59 grenn bouton ladan l. E yon moso boutèy m t ap trennen grenn mwen depi Kebèk rive Vilaj de Dye. Mete m 4000 moun m ap kòmanse pale la. Fè rapid e granmoun nou ye m pral pran dosye la. 4000 moun ap kanpe mizik mwen dosye se. Isi konpa kolo hein. E tcheke l sou YouTube hein. Soso Paris Dabens hein. E Papito e Bongo gitaris serye chèf de Abrahama. Mete m 4000 moun pou m ranse isi a la. Wi. Yo rele m Jimmy Danger, je m'appelle Pouvoir. Isi dimanche. Dieu restaurant chéri. Pedro Forza. Diapota. Ti mesye rezilta yo nan Las Vegas. Ou fè kò nou gen cho. Ok, 4000 moun. Aprè mizik sa nou pral frite grenn lèzòm. Isi konpa kolo wi. Junior Clovis de Colby chéri e ki se mesye sa mesye. M pral frite grenn nou la mesye. Isi Dabins vokal d'or, youn nan chantè pa ka kopye misye. Dabins chéri se youn nan chantè vakabon pa kopye mesye. Dabins chéri, Dabins chéri. Soso Paris mechan, yo rele m Jimmy Danger. E je m'appelle Pouvoir. E n ap big up tout ti mesye Orientation. N ap big up Maestro Drasso, hein. Maestro Drasso. Poze Maestro Drasso. E sèl ou k safe nan djaz la. N ap big up Ti John pitit gason mwen. Biggy Detay. Milyonè serye. E 4300 moun kite l moute m pral flite grenn nèg la isi a la. Soso Paris hein. Youn nan pwodusè serye. Ok, m pral danse, m pral danse. E kite m fon ti danse. A lè m fin danse, e gen voice note fò m jwe. Nou pral danse la, e 4000, 4000, 4200 moun, e Rockstar pral fon ti danse. Nou konnen fò m danse dimanch. E dimanch, mete granmoun sou nou, fòk Rockstar danse. Jan sa ye la, fò m danse la, fò m danse. Mete granmoun sou nou. La fò m danse. Ann ale! Jam on the beat. Las. M pral redanse isi ankò. La fwa m danse, mete granmoun sou nou. M ap danse de fwa isi a la. E 4400 moun poko gen moun isi a la. 5000 moun pral pale koze. Pral flite grenn nèg isi la. 5000 moun la kòmanse pale. Ann ale. Jam on the beat. E jan peyi a, mete l jan l ye la, m pral flite grenn nèg isi la. Kite m al pran dlo m bwè la. M pral defi ale isi a la. La fò m chache dlo m bwè. Se nou k gen cho isi, e m ba n defi 4400 moun kanpe flat ap gad wòk sa, la m sot pran dlo m fè 2 kout dyo, pase monte an pi. Ok, nou fè 2 kout dyo pandan lèzòm enbesil ap fè grimas, ap ripòte yon nèg k ap mennen. Alò, mesye, tande byen, mesye, sa m pral di a la, mesye. Si n pa t enbesil, gade sa m fè la. Nou ripòte yon live e m moute a 4400 moun. E lè rapid, avan m kòmanse, m pral flite grenn fantom ti vakabon. Kote misye la? M pral flite grenn misye la. M pral flite grenn fantom misye a la. Ti vakabon, gen foli frekan. Oh wi mwen m pale de misye, m wè pakèt bann ti fatra sou Instagram. Oh wi, oh wi, ou atake move moun. Sa k fantom nan? Kisa k fantom nan? M pa gen a fantom mwen. Sa k fantom nan? M pa gen avèk fantom. Se yon ti vakabon m tande k pa pè moun e k ap ba moun presyon tankou Jimmy Danger pral pè fantom. Kiyès ki fantom? Kisa k fantom? M kanpe anfas Izo, Vilaj de Dye. Kounye a m pa pè kanpe, m kanpe anfas Izo, m kanpe anfas Ti Lapli, kounye a m pa yon ti vakabon yo kid kòmsi yo cancel rezidans misye, misye ap viv Sendomeng, k ap manje vye bannann, vye poul tèt anba, kounye a m pral pè Fantom. Mesye tande byen, nou atake move motherfucker. La mwen menm m grandi Petyonvil, kounye a m pral ti Fantom, ti vakabon. Ti vakabon, m kanpe, tande byen sa m di a la, m kanpe anfas Izo. Izo Vilaj de Dye, m kanpe anfas misye. Epòk m te nan bif a Izo, nenpòt kote m te m t ap bat misye. M te di misye a klè. M te di Izo Vilaj de Dye sa klè. Nenpòt kote m kwaze l m ap bat li. Ni Ti Lapli tou. M kanpe anfas Ti Lapli. M kanpe fas Izo, fas Ti Lapli, kounye a m pral fè vye Fantom k ap dòmi mal nan Sendomeng, ki gen foli gangster, ap ba moun presyon. Kiyès ou ye Fantom? La m pral fè yon ti pale avè w. M pa t vle rive nan nivo sa avè w, men lè m wè yon pakèt bann salopri ap ranse sou Instagram, oh wi, se espè ou atake move moun, kiyès ki Fantom nan? Èske Fantom se yon gangster li ye? Si Fantom te yon gangster, li t ap nan baz li an Ayiti. E pa sove li t ap sove, al flanbe kleren, al vale kleren Sendomeng. Fantom m di w sa deja, ou atake wrong motherfucker. Jimmy Danger pa bon nan men moun. Alò se papa, ou se manman rap. Ti vakabon, a fwa ap di atis rate, oh misye se yon atis rate. Ok, m se yon atis rate Fantom. Fantom ou fè Zenith nan vi w deja? Ou fè Lifou, ou fè Nouméa, ou fè Afrik, ou fè Japon, ou fè skal pou al Dubaï. Nou de Fantom, tout moun pè Fantom, sa k Fantom nan? Get the fuck out of here bro. Ou pa anyen ou pa merd. La m pral flite grenn ou kote misye la. M pral flite grenn ou la. M pral flite grenn ou isi a la. Tande m pale de Fantom, m wè le monde boulvèse. Oh yo atake, yo atake papa rap. Yon ti vakabon k ap mal dòmi Sendomeng. Oh wi m tande m atake Fantom. Ak sa k Fantom nan? Kisa Fantom ka fè m? E Québec m ap viv wi. Fantom konn Québec? M on ti video valpa santi a te lage. Oh wi, Québec menm enèji a. Lè w wè m, kote w pral janm wè m? Ou fè Lifou deja? Ou dòmi nan Palms Hotel deja Las Vegas? Ki ou pral fè wè m nan la? Ou on ti kote w ap Sendomeng tou sal, w ap mete menm mayo tout moun mete, mayo ou di ou t dwe mete se li ou mete. Tande mesye! Tande byen mesye. Tande byen k ap pale mesye. Anpil nan nou pou m ta pè, l ap pran m tan. Pou m ta pè nou. Lè m t ap grandi Petyonvil, epòk sa te move anpil. Lè m t ap grandi nan Petyonvil, mande mande nenpòt nèg pou Jimmy Danger. Nan Peguy-Ville l ap di w son misye pa misye pa jou, misye pa dou. Epòk m t ap grandi nan Peguy-Ville. Mande nenpòt nèg pou Jimmy Danger, y ap di w misye pa dou. E guys fon ti tan Rolex sa gon jan lè m balanse men l ap sonnen, fon ti tan m tande son Rolex sa. Ap byen mache la wi. Yeah. Ok, Rolex mwen ap byen mache, li di m kanpe la. Kounye a lè w pran yon ti vakabon tankou Fantom, èske misye gon Rolex 46 mil dola nan men l? Yon ti vakabon, tout moun pè w, ap ba tout moun presyon, kòmsi e sèl ou ki gen bandi dèyè w. E sèl ou ki gen vòlè dèyè w. Ban m di nou sa m pa bon moun. Ban m di nou sa m pa janm bon moun isi mwen menm. E ti vakabon, mwen, tounen m sot fè la, m regrèt m depanse 46 mil dola. Tounen m sot fè la m regrèt m depanse 46 mil dola paske ayisyen deklare yap bat Jimmy Danger kote yo jwenn misye. M regrèt m pran 46 mil dola m depanse nan yon toune pou Jimmy Danger. Paske lèzòm deklare o kote m jwenn misye map epi nèg yo tèlman masisi lè yo gen tanga nan mouda yo m pase Miami m pa wè nèg kap bat mwen. M pase New Jersey m wè nèg kap bat mwen. Nèg yo se ranse nan djòl yo, ba moun presyon, fè moun pè. Kounya m pral pè Fantom, on ti vakabon, pandan m gen 2 sosyal nan peyi. Le monde konnen kiyès ki Jimmy Danger a. Kounya m pral nan vye Fantom, yo cancel viza Fantom, ki chita k ap vale kleren Sendomeng, li tou sou. M di w sa Fantom. M pa t vle flite grenn ou, m pa t vle pase cha sou ou. Men lè m wè w deklare w gen foli gangster e ou k pi gangster, kiyès ki ka ba w la a? Èske ou ka tiye moun? Èske ou gen pouvwa pou tiye moun? Mesye m di nou sa klè mesye. Jimmy Danger pa gen moun li pè isi. Gen moun nou ka respekte, gen moun nou bay respè isi. Men m pa pè pèsonn. Tout son nèg ka fè m ka fè l. On nèg ka tiye moun, m ka tiye moun. M di nou sa klè mesye, m pa yon bon moun. E zanmi m yo tou pa bon moun. Avè ti vagabon sal santi, panse yo ka ban m presyon, ay ay mwen, kòmsi m pakèt grapyay, lè m poste yon foto, oh, ou atake move moun, ou atake fantom. Sa k fantom nan? On ti vakabon k chaje pwoblèm nan mouda l, yo depòte w, yo cancel viza w, w ap viv Sendomeng, hein, madanm ou la Miami y ap kraze madanm ou, ou pa konn kiyès k ap kraze madanm ou, ou pa la, ou chaje pwoblèm, ou toujou sou, kounye a m pral pè w. Fantom w atake move motherfucker. Ti vakabon sal m pa ka pè w. M pa t vle fè sa. M te gade w m wè w k ap pale. Men lè m wè w pale o wi, kenbe menm enèji a lè w wè m. Kote w pral wè m? Kote w pral wè m? 5000 moun kanpe flat. Kote w pral wè m Fantom? Ou se yon ti vakabon yo cancel viza w, kote w pral wè m? Ou chaje pwoblèm nan mouda w kote w ap dòmi an la e sa k fè w toujou sou. Ou toujou sou gen pwoblèm, ou pa ka moute usa vin kale kò w, vin fè, vin ranse nan figi moun. E si w ap ranse la, m ka chèche m al kraze madanm ou paske si w ap ranse la, m ka achte tikè m al kraze madanm ou kòm ou se yon depòte, al ranse avèk Gracia Delva nan lakou Sendomeng. M di nou sa menm mesye, m p ap janm ka pè nou isi. M pap janm ka pè nou isi. Eeh ti vakabon depòte nan yon peyi, yo cancel viza w, w ap dòmi Sendomeng sal mal, ou gen foli vin ba Jimmy Danger presyon. Eeh ti vakabon moun sal an Ayiti, ou atake move moun ak fantom nan. E li gen plis bandi dèyè l? Oubyen li misye pi bandi nan peyi a? Bon nèg ki pi bandi yo atake yo? Nèg ki pi bandi m kanpe anfas yo. M kanpe an izo, i viv izo vilaj de Dye. M kanpe anfas izo vilaj de Dye. M kanpe anfas tilapli. Nèg ki pi bandi an Ayiti yo. M kanpe anfas yo. Kounye a vye izolan, men m di izolan, e se vye fantom m pral pè. K ap mal dòmi nan lakou Sendomeng. Yo get the fuck out of here bro. Yo rele m Jimmy Danger. A laj m nan nou ka ban m presyon isi. Ti vakabon, m tande m pale de ou, oh wi, oh wi, oh wi, misye atake fantom, sak fantom nan? M al frite grenn ou isi a la, pa janm ouvè dyòl ou pou atake Jimmy Danger. Ah m tande fantom, ak fantom nan? Fantom konn Québec? Misye, e misye vin Québec la vin bat mwen? E Miami m sot la, m fè Miami pandan ti vakabon tap ouvè dyòl yo, oh wi yap fè konplo, yap bat Jimmy danje, misye pa ka vin Miami. E Miami m te la e. E Miami m te nan gita map bwè kleren m chak jou. Nèg ka banm presyon isi. Bann ti vakabon, lè m tap fè bagay nan peyi a kote m te ye. Mesye m di nou sa klè, lap pran m tan pou m pè nou isi. Men m gon grenn avantaj, m toujou di madanm mwen sa. E pou sa m ba l chanm 16 la, m kite kòb pou li. Nenpòt bagay ki rive m pa kriye. Enjoy kòb mwen. E pou sa m rale madanm mwen, m di madanm mwen m nan batay, ret ou janm wè madanm mwen poste m non. M pale m di pa foure kò nan sa. Kite m jere sa. M ap mouri pou sa m ap fè a la. Nèg pa ka entimide m, nèg ka ban m presyon isi. Bann ti vagabon sal, nou pa sou anyen, nou pa viv byen, n ap mal dòmi kounya la se Jimmy Danger n ap veye, oh wi m ap bat misye. E ou gen plis gangster deyò oubyen ou m pa konnen? Ou se yon ti rapè fini pa sou anyen sal, ap dòmi Sendomeng sal, ap mete menm vye rès mayo avèk Roody Roodboy, pou nan ka ba Jimmy Danger presyon. Yon pakèt bann fatra sou Instagram, oh atake move moun. Anben i, anben kòmsi fantom nan e Bondye li ye. Fantom nan e Bondye li ye, oh yo atake move moun Jimmy Danger, oh al nan bò fantom, sak fantom nan? Kisak fantom nan? On ti vakabon m fon ti trip sou ou, ou m wè moute wap pale anpil, oh Jimmy Danger son atis echwe, ok m son atis echwe, pandan m son atis echwe a fantom èske ou fè Belgique deja? Ou jwe Belgique? Pandan m son atis echwe fantom, kote ou jwe pi lwen pase m? A laj ou poko jwe Karibe. Èske fantom jwe Karibe? Non ou pa jwe Karibe. Èske w fè Zenith li fou Afrik Nouméa? Ti vakabon sal, rapè sal, al ranse a vakabon parèy ou, nèg ou ka bay presyon. Nèg pa ka ban m presyon isi. An m di nou sa klè, mesye. Nèg pa ka ban m presyon isi. La e mwen k ap pale la. Pa gen ti vakabon isi la ki ka moute sou mwen ban m presyon. E m deklare nou isi a la, nèg pa ba Jimmy Danger presyon isi. Pa gen fantom, ki sa k fantom nan? On ti vakabon k ap dòmi Santo Domingo, tou sal, ou t bandi konsa, rete ri Nikola. Ou bandi konsa, rete kote w soti a. E pa chita al mawon Sendomeng, ap ouvè djòl ou, ou soti yon albòm tèt anba, kote w pral jwe l? Kote w pral jwe albòm ou an? Ou pa gon vye viza nan men w pa ka vwayaje, ou pa ka fè anyen, kote w pral jwe albòm nan? Ou nèg ou fou. M di w sa ou fou. Lè m wè w ap pale de Jimmy Danger, ou fou. Mesye m pa nan voye monte sou isi, nèg pa banm presyon isi. M se grenn nèg k ap fè cho isi a la, m pa ba nèg presyon. M se grenn nèg k ap fè cho isi a la, m pa ba lèzòm presyon. 5300 moun kanpe flat ap gade wòk sa. Sa fè ti vakabon panse n ka vin monte sou mwen, vin banm presyon. M pa pran nan presyon isi. M se grenn nèg la k pa pran nan presyon isi. M pa gen avè w. M pa gen avè w. Ou se yon vye rapè, ou pa nan ling mwen. Lè m t ap jwe mizik, ou pa nan ling mwen Fantom. Ou se yon ti vakabon k ap fè vye albòm tèt anba. Lè m t ap fè mizik, ou pa nan ling mwen Fantom. E kote m jwe Fantom, ou mèt mouri. Ou mèt fè 300 albòm, ou mèt fè 500 albòm, ou fèt fè 2000 albòm, kote m jwe Fantom, m p ap janm jwe la. A laj ou fè Japon deja? Tout frekan w ap fè a la, ou se papa rap. Ou fè Afrik, ou fè Japon, ou fè Noumeya, ou fè Lifou, ou fè Nouvèl Kaledoni, ou fè Zenit. E ti vakabon, korije djòl ou, lè w vin la, pa isi a la. E m pa ka pè nou isi. M di nou sa mesye. Nou gen se nan bounda nou. Jimmy Danger pa ka pè nou. M pral flite grenn ou isi a la. Kòm ti vakabon depòte, ou pran nan kouran deja, ou son moun fou. Ou se grenn nèg ki pran kouran, ou fou. Men sa k fè lè w ap pale m bon ki bon, ou son moun fou. Sa ou pran nan kouran deja, ou gon selil kale nan tèt ou. Lè m wè Fantom k ap pale, son nèg ki gon selil kale nan tèt li, son nèg ki pa nan menm mond avè nou. Pa okipe Fantom. Ou kwè misye toujou sou, on nèg ki chita vale kleren Sendomeng, li toujou sou. Ap ba moun presyon, oh kisa w ye? Mwen kòmsi mwen nèg sa ba moun presyon, kisa w ye? Ap ba nèg presyon, oh wi kòmsi, wè ti vakabon, kounye la, tande byen, m t al Miami, m te fè depòte vakabon isi. E pou sa m t al Miami wi, e pou m te fè depòte nèg isi. Gen de twa nèg ki mal gade m nan dwòg la m fè, m fè, m fè mete yo deyò. Pase kliyan se wa, e mwen k peye isi a la. Pandan m kanpe anndan otèl la, gen 3 nèg k ap gade m, m rele, m rele polis, m fè mete yo deyò. A vle di pou bat, pou yon nèg bat mwen l ap difisil. Lè m Miami m pa desann nan nenpòt otèl. Nenpòt kote m prale fò m gen sekirite. Ki yo pral bat mwen la? E pa nenpòt sekirite, e polis ki avè m. Bann ti chyen sal, ale kòmsi m ta ba Jimmy Danger presyon. Kounye a vye fantom pa swen tou sal, pa janm gon bon rad sou li, mete menm vye mayo avèk Roody Roodboy, ki tankou nèg ki nan menm lekòl, pou nan vin oh wi ap ba Jimmy Danger presyon, oh wi kenbe men enèji a, lè w wè, kote m ap janm konnen w fantom. Ou soumoun anpil atis. M pap janm konnen w nan vi m paske sa m fè nan vi m pap janm fè l nan vi w. Ou se yon ti vakabon ke w panse mwen menm m ka pè w. Nou panse Jimmy Danger ka pè nou isi. Ou konn Québec? W ap janm ka vin Québec? Ou se yon vye vakabon yo cancel viza w. Vin Québec, vin bat mwen Québec. Si nou anvi bat mwen mesye, m di nou sa mesye, m sot fè toune la ki koute m 45 mil dola. E la m Québec kounya, m lakay mwen la. Ay bann ti chyen sal, ti vakabon, e chita ouvè dyòl nou, ranse sou Instagram ba moun presyon. Oh wi Jimmy Danger, m kòmsi m wè ti chyen sal, ti vakabon k ap dòmi sou pinèz, ki deklare, oh wi ma di, sa k fantom nan? Sa fantom ka fè, se li k ka fè l. Oubyen tiye moun, bat moun, e sèl misye k ka fè l. E sèl misye k gen geng k ap mache dèyè do l. Bann ayisyen bann chyen sal. Nou pè tout moun pou anyen. Sak fantom nan. Nou ba misye yon nivo l pa menm ye. Nou ba fantom yon nivo, misye pa menm nan nivo nou mete misye a la. Anvan fantom, oh wi li ka bat moun, li ka di si ka dat. Yo, fantom m di w sa, yo rele m Jimmy Danger. Ou atake move moun. Ti vakabon sal. E m ka fè depòte w kote w ye la. Ou se yon ti vakabon sal, ou se yon ti vòlè, pa ranse avè m. Pa monte sou mwen. Afè pa w fè bat mwen bon, fè bat mwen Kebèk. Bon nèg ki pi rèd pase w m atake yo. E vye w menm chen sal ki pa sou anyen, vye rapè tèt anba k ap detone k fini, ou non ou panse w ka bat Jimmy Danger presyon. M p ap trete sou vakabon sa. E la fò n ale rapid, soti nan dosye mwen dosye sa la. La se sot nan dosye, manyen dosye. La. 5400 moun kanpe flat. La se sot nan dosye, e manyen dosye isi a la. E ti fantom, ti vakabon, le monde pè fantom. Kisa k fantom nan? Kisa w ye? Ou chaje ti vakabon dèyè w, ti soumoun gen foli frekan. Men m bon nèg, bon, kòm m poko pral Miami la, m bon nèg defi isi a la. La sekirite antoure kay mwen la. M se grenn nèg k ap fè cho la, sekirite antoure kay mwen la. M se grenn nèg la pandan m ap fè cho la, sekirite antoure kay mwen la. Si m vle m ka fè nèg yo vin la. M se grenn nèg kanpe k ap fè cho sou Facebook la, sekirite antoure kay mwen la. M di, m pa nan fè djòlè, m pa nan pran presyon nan men nèg, m pa nan bay presyon. Afè nèg w ap bay presyon an, bay papa w presyon. Pa bay Jimmy Danger presyon. M pa pran presyon isi. Si m te pran presyon, m pa t al Miami. M al Miami, m kanpe m pa yon chyen k ap ranse. E djòl nou gen mesye. Bann masisi. E tanga n met nan mounda nou. Nou pwouve m gen tanga n met nan mounda nou, paske Miami n pa bat mwen. Depi lè sa m pa respekte nou. Miami pa gon nèg ki touche m. M nan tout geto, m ap fimen bòz. Bann ti chyen sal, pa banm presyon. Abe bay fantom, fantom se Bondye li ye. Nou pran fantom pou Bondye, misye ka di sal vle ak djòl li, son moun fou kap mache vale kleren ki tou sou, nou pè. Men m pa ka pè fantom. Fantom pap janm pè w son ti vakabon kap mache vale kleren, rès kleren moun tou sou. Yo rele m Jimmy Danger. E map tann map flite grenn ou la. Yo rele m Jimmy Danger, ti vakabon m pral pè isi la. 5300 moun kanpe flat. Ti vakabon m pral pè la. E gen dosye nou pral manyen pi rèd la. Apre dosye fantom nan la, nou pral manyen dosye ekip. Kote li? Bon m chache D-Perfect kap chante la pou nou. Kote l? Kote D-Perfect kap chante la Bondye? E kote l? Ok D-Perfect. Ann tande D-Perfect kap chante. Dosye fantom nan, met tèt limyè sou sa. Ti vakabon sal sa, foli gangster, depòte ya, yo cancel viza misye, kal dòmi Sendomeng, kap vale e pikapo yo, kap vale vye poul ògèy, ap manje vye bannann, kounye a panse ou ka moute sou Jimmy Danger. M di w sa ou pa gangster fantom, ou son lach. Si w te yon gangster ou tap an Ayiti ap goumen. Yo, pa ranse avè m isi a la. M pa ka pè w. Ou pa gen nèg tou k ka fè m anyen. Ou pa kèt masisi w gen dèyè w. Nèg a tanga. Pa gen nèg ka fè Jimmy Danger anyen isi. E mwen kap pale isi a la. M te Miami m fè, m te Miami m fè Texas, tout kote m pa janm wè nou. Bann masisi. M trete nou de masisi paske m te tout kote m pa janm wè nou. N ap bat Jimmy Danger nan djòl nou. Bann ti vakabon sal. Ann tande D-Perfect k ap chante. La fin du monde. Ala koze. An mesye, tande, ann tande D-Perfect k ap chante. La fin du monde, mesye. Ann tande. Tonnè boule m, la a se la fin du monde. Ann tande D-Perfect k ap chante mesye. Mesye nou la pou minwi. M pa prese, m lakay mwen. M ap retounen nan paske m ap retounen, m pral flite grenn misye. Kote misye la? M pral flite grenn misye isi a la. M pral flite grenn misye isi a la. Gade koze, m ap rejwe l ankò. Ok, epi ann kite dosye T-Perfect la pou talè konsa, e ann tande Carel Pèl k ap denigre T-Vice. Ban m tande byen mesye, jodi a la e cho n ap fè. Jodi a la se cho k ap fèt, e cho k ap fèt. Ann tande Carel Pèd e ann tande Carel Pèd e k ap kritike T-Vice. E tande byen, apre n ap mande dosye Carel Pèd la, e ann tande D-Perfect, on ti jèn gason, a laj misye 25 an. A laj misye gen 25 an, pou w kanpe devan yon djaz, ou pa menm ka chante. 25 an, lè w pran yon ti jèn gason tankou D-Perfect, ou gen yon vye granmoun kannay tankou Blondedy ki pran w, se chita fè sèks. E san rete, e chita lè w leve maten w ap fè manje pote pou granmoun kannay la. A vle di Ti Iv pa t konn fè sa, kounye a ou gen vye. Tande byen mesye. Lè w gen yon vye granmoun kannay tankou Blondedy, ou chwazi pran D-Perfect pou w ap maltrete l nan eta sa a. Kòmsi pou pran D-Perfect pou ap maltrete D-Perfect nan eta sa. D-Perfect detone pase lapen paske misye tèlman kraze Blondedy. Misye tèlman kraze, misye pa gen tan. Misye pa gen tan pou l dòmi, li tan pou l aprann mizik ekip yo. A vle di vye Blondedy avèk 44 an, pral nan 45, pral nan 46 an, lè w pran ti jèn gason 26 an e pou l kraze. A vle di D-Perfect foure tèt li an gwo konba. Mwen kap pale mesye. 5200 moun. Sa vle di se D-Perfect ki foure tèt li nan gwosè pwoblèm sa. A vle di lè w gen yon vye granmoun kannay tankou Blondedy fò w kraze. Paske granmoun sa yo, yo pran w se pou yo rajeni yo. Misye kòm ti enbesil, kòm ti vakabon, timoun se ti bèt. Lè w pran vye granmoun ki nan 44 an, nan 45 an, ou la pou kraze yo. A di jan m wè D-Perfect ap chante la. Clifford Chance. A vle di jan m wè D-Perfect ap chante a, li pa janm aprann mizik ekip yo. A vle di se chita la fè zonyon pou Blondedy. A vle di granmoun kannay sa yo, te ansyen madivin yo ye. A vle di fò gate yo. A vle di ansyen madivin sa yo, lè w pran yo fè tout bagay pou yo. E m di nou sa mesye, fanm a fanm, lè fanm pran fanm ou, ou gen gwo travay pou fè. Lè fanm pran fanm ou, ou gen gwo travay pou fè. Alò di Blondedy se granmoun ki tap fè madivin. A vle di kounya li menm ti inosan sa kounya la, lè w pran ti inosan sa, ou pral travay. Kounya misye podyab se leve ap fè manje pote Blondedy ap fè djòlè, oh baby, kòmsi men pwoblèm nan. A vle di granmoun kannay sa yo fini. Wap gade Blondedy ki pa menm ka regle anyen pou misye menm. Blondedy pa ka bay misye papye. Blondedy pa ka bay misye papye. Paske a nèg Blondedy marye a poko menm divòse menm. Kounya lè w al yon nèg tankou D-Perfect. Lè w gon gwo bal konsa, on djaz, ekip son djaz sal, on djaz fini. Lè w gon vye djaz tankou ekip, on vye djaz sal. Ou gen D-Perfect, ou gen e lòt towo chantè, lòt masisi a, ki rele e Steve Khe a, a masisi depi nan sou cute. Steve Khe masisi depi nan sou cute. Nèg sa fè masisi depi sou lesko. Mesye tande byen, m pa nan voye moute nan nèg la. Ban m fè 2 kout zye. Paske m pral flite grenn nou la isi a la. Lè w pran djaz sa, pa gen avni non. Se yon djaz gason manyen gason. Djaz ki rele ekip la, se yon djaz gason kraze gason. Se yon djaz gason kraze gason. Mete l jan pou li a. Mete l 6000 moun rapid. M pou ap pale. Se yon djaz gason kraze gason. Ann tande ti. Ti fè k pi rèd. Men se yon jèn ti gason ki chaje talan, ou pran vye granmoun kannay, ou chita fè zonyon pou li, se chita, raboure granmoun nan, granmoun nan konn pou sa l ap fè, se yon vye granmoun 44 an, e pou sa l pran lajenès pou kraze l. La m pral flite grenn nou la. Nou kòmanse avèk ekip ki fè gwo dezòd nan lakou Miami. Ann tande koze, ann tande ti pèpè k ap chante, k ap detone tankou lapen. Wi yo sousou vre yo mal trennen w ba lè w pran vye granmoun tankou Blondedy e kal jwe map gad Blondedy kal jwe yon rad li pa gen kilòt e bòbòt li nwè anpil sa vle di moun yo grimèl bòbòt yo nwè wap gade Blondedy kal jwe la grimèl grimèl nan tout epi bòbòt li nwè tankou e bounda chodyè an m tap gade nou an m di nou sa klè mesye m tap gade nou map gade eta Blondedy kal chante On rad san kilòt sou li, bòbòt li nwè tankou bounda chodyè. Ah men fo grimèl yo wi. Nou menm ki panse moun sa yo bon grimèl yo ye, moun sa yo fo grimèl. Alò di wap gade Blondedy ki tal chante la, rad ouvè kò, kale kò, bouboun nwè, bòbòt la nwè tankou bounda chodyè. Alò di, men nan ki nivo nou rive kounya, lè w pran yon ti jèn ki nan 25 an, misye panse podyab, Blondedy pa renmen w. Blondedy pran w kòm granmoun pou rajeni l. E sa k fè lè w al lepè yo pran timoun ki gen 18 an, 19 an e pou yo rajeni yo. M ap mande e djaz ki rele ekip la, djaz ki rele ekip la, aprè aswè a djaz te tou kraze. Si n te gon biznis serye, e djaz ki rele ekip la te sipoze tou kraze, paske nèg yo pa regle anyen. On fè, on bal fèt, pa menm gen 200 moun nan fèt la, e w lè w wè Shabba Jak Sal moute vin rele anmwey fè bri. On djaz, son djaz la pa bon, 2 chantè demwazèl ap jape ap ranse, ou pa konn kijan ap danse devan djaz, D-Perfect li menm pran vye granmoun kannay la, li fin fè zonyon pou li, Kounya l moute l vin chante. Vwa l anwe l ap detone. Ann m di nou klè, ann retande tou silvouplè. Tande ti bèfè k ap chante. Sa vle di, menm koral djaz la on bò. Djaz la on bò, koral la on bò. Mesye tande byen, m pa rayi nou, m p ap janm rayi nou. Mesye si n ap fè djaz, fè djaz. Mesye si nap fè djaz mesye ranse nap ranse, lè w pran yon djaz ki rele ekip e djaz ki pi sal. Lè w pran vye shabba vin vin jape, m panse nan kanaval m te ye wi. Map gade ekip kap jwe m panse djaz sa nan kanaval. Paske ou pran shabba kap jape kap rele anmwey, lè w pran yon nèg ki pi talan tankou maestro Drasso, nèg yo pa lage djaz nan men Drasso. Toutan ekip Pa lage djaz sa a nan men Maestro Drasso, D-Perfect ap toujou detone. Lè w pran yon ti jèn tankou D-Perfect, lage misye nan stil li pou l chante. Tande byen sa m pral di a la. E konsèy m ap ba nèg yo, mwen m pa rayi nèg sa yo. Pa ti vagabon sal ki pa sou mwen. M pa rayi nou. Men lè w pran yon djaz tankou Ekip, ki pase sal jan l pase a la, lage djaz la nan men Maestro Drasso, Drasso konnen ki mizik l ap ba D-Perfect chante. Paske studio tande sa map di la. Nan studio wa, nan studio ka fè vwa w vle. Men lè wap jwe live la son lòt bagay li ye. Mesye nan gade ekip. Se pi gwo desepsyon k fèt wi la nan Miami. Se pi gwo desepsyon wi ekip fè la. Pou D-Perfect ap detone depi nan premye bal ekip la rive New York si nèg ap. Tande wi, misye ki nan syès pou l fè. Tande byen sa m pral di a la. La e mwen kap pale. D-Perfect ki dwa se espre l fè yo pou l kite djaz la. Tande byen, nèg la nèg la vin nan gwo peyi, l ap byen benyen. Li vin vye granmoun kannay, vye granmoun kannay 44 an sa a. Ki lage l nan yon vye kay sal, l ap dòmi, l ap ba l manti. M pa kont misye mwen. Si m te D-Perfect m t ap fè l tou wi. M t ap mal chante tou wi. Tande byen, lè m reyalize e D-Perfect se espre l fè. Lè m reyalize D-Perfect se espre l fè, paske ou pa ka gen monitè nan zòrèy ou pou ap detounen. Misye se espre l fè. Pou l ka rete avèk granmoun kannay la. Misye fè espre pou l ka rete avèk Blondedy granmoun kannay. Paske tande byen, si w se yon chantè, ou gen monitè nan zòrèy ou, ou gen volim pou ap detounen nan eta sa a. Misye ap detounen tankou kabrit wi. 5400 moun kanpe flat. M pral flite grenn nou la. Paske mesye, Biznis sa pa ka rete konsa. Lè w pran yon djaz tankou Ekip, ki gen 2 matmwazèl devan yo. Pè gita Ekip la pa bon. E lè n ap gade Ekip, si n ta fè biznis serye, Ekip te sipoze sou do Brutus. Lè w pran lòt ti gitaris ki Ledris la, misye pa gen son, e djaz la ap mal sonnen. Tande byen, m pa rayi nèg Ekip yo, m pa gen avè yo. M pa gen avèk nèg yo. Men mesye, si n ap fè djaz, si n ap fè 5000 moun kanpe, mwen k ap gade mesye. 5300 moun kanpe m poko menm pale. E gen dosye la m poko antre ladan yo. Sa vle di dosye D-Perfect la, fòk misye rele sou kò l. Si n ap fè biznis vre, Ekip, fò yo rale misye, mete misye chita, di D-Perfect, sa w ap fè a, ann ba w mizik ou ka chante. Tande byen, m pa wè la misye. Misye se yon ti jèn ki ka chante. Men, lè w gen yon vye granmoun kannay tankou Blondedy ki fè tout vil nan rat e tout chen kraze, a vle di D-Perfect, li sipoze kanpe yon jan pou l kraze Blondedy. E ou konnen djaz la ap vin jwe nan Miami, fò fò kanpe sou kraze a. E pa bliye, vye granmoun kannay sa yo, yo toujou sou fè lanmou. Lè w gen yon vye moun tankou Blondedy ki pa zespere, ki kòmsi, ki dezespere de lanmou, kounye a ou kòmsi ou jwenn yon ti jèn gason konsa. A vle di Blondedy toujou sou kraze. E pa fòt D-Perfect. Li pa ka di non. Paske li, D-Perfect pa ka di non. Se yon ti malere, se yon nèg ki grangou podyab. E Blondedy ka ba l tenis. E Blondedy ka ba l vye, vye, vye vès met sou li. Se Blondedy k ap jere l, li pa ka di non. Fò l kraze. Sa vle di, granmoun kannay la konn sa l ap fè. Lè w pran yon fanm tankou Blondedy, pa jwe a sa, Blondedy kòm granmoun kannay, li konn sa l ap fè D-Perfect la. Misye pa ka vin nan nivo sa. Pou nèg kòm chantè ou konn chante pou ap detone nan nivo sa. Menm Steeve Khé detone tou. Men lè map gade Ekip la, se yon djaz san avni. Lè map gade Ekip, Ekip se yon djaz san avni. Paske si nèg yo fèl konsa la, aswè la, yo pase mal, yo fè 100, m kwè 100 moun nèg yo fè. Ekip Amonik remèt nou 100 moun. M pa gen anyen avè nou. Bann ti bagay mon sal, m pap janm gen avè nou. Ekip Amonik fè 100 moun. Si n ap gade djaz sa, e 2 talan li ye wi, Obed Drasso. Ekip gen 2 talan pur. Obed Drasso. Apre sa se yon ekip blofè. Shabba se yon vye blofè. Moute mikwo l, jape, tankou se nan kanaval li ye, jape ap ranse nan figi moun. On bal, Shabba, Shabba pran bal la pou li, se mache jape. Ou gen vye Steeve Khé k ap danse balè, ou gen D-Perfect k ap detone, ay djaz tèt anba. Ay vye djaz ki pou kraze. E la rapid rapid n ap kite dosye D-Perfect la, E nou gen dosye Carel Pèl, ou kwè m pa ta jwenn Carel la, pou n tande kijan Carel ap pale de amou e de T-Vice. Mesye m di nou sa klè, lè w fini ou fini. Pou Carel Pèd ap pale konsa de T-Vice, e la m pwouve nou depi w fini ou fini. M pa gen de fè sa, m pa gen gès atis sa. 5300 moun kanpe flat. E m poko menm pale. E m pral pale. Ann tande Carel Pèd k ap denigre T-Vice. Ann tande koze. M pa bezwen nonm sou mizik. M pa. Tande koze se Carel Pèd k ap denigre T-Vice. Siksè m fè m pa fè l a mizik. Rekonesans entènasyonal m genyen m pa fè l ak mizik. Donk m pa ka bezwen nonm nan mizik. E pa gen pyès mizik ki ka petèt ban m plis rekonesans ke m genyen deja. Men kounye a si w vle rete nan mizik, m ka di w ke Harmonik site nonm nan enkwayab. T-Vice 10 dènye ane yo poko janm fè yon mizik konsa. Poukisa wap fèl la? Non men m ap eseye eksplike w. Non, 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 Carel, I know you're upset. Kite m pale, Non, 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 kite m pale, Mesye a gen flow a. Mesye a gen flow a. Carel, non, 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 non. Sinon, gade, ok, ki mizik ke T-Vice fè ki pi gwo ke Enkwayab? Non, Carel, nou, Carel, nou konnen ke w fache, men non. M pa fache. Non, m konnen, ann eseye, Carel, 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 Carel. An nou rezoud pwoblèm nan. An nou eseye rezoud pwoblèm nan. Non, non, m ta renmen Carel pale de dosye a san l pa eseye ap konpare T-Vice a alò de. Men gen de bagay T-Vice fè tou Harmonik pa fè. Ou mèt avanse, Carel. Non, ann avanse, ann avanse, Yo akize m ke m fache pou yon mizik. Ann avanse. M ap montre pozisyon m pou montre ke m pa ka fache ke non m pa nan mizik. Paske non m nan pi gwo mizik deja. Ay mwen. Ok Ay mwen. Se frè nou nou ye, nou pap kite w tonbe nan twou. Depi w tonbe, si w glise n ap bon men. Non, non, Carel, Carel. Pa eseye konpare a. Ann avanse. M konpare? Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Tann, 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 tann. Guy, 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 Guy. Kite l avanse, Guy. Kite l avanse. Kite l avanse. Kite l avanse. Avanse. Tande, tande byen ok, nonm nan sou Enkwayab Harmonik. E m pa kwè lè non m te sou Enkwayab Harmonik gen moun ki te fache. Se te jis yon love ke yon nèg bay konsa. Gazzman voye Chokarella la monte nan mizik li. Se pa djaz, ou menm nan djaz ou pi gwo. Se pa, m pa konn konbyen entèvyou m fè avèk Gazzman. Pierre Jean Milien site non Chokarella la nan mizik li. M pa ka fache pou sa. Kounye a ou menm kòm ti lespri manipilatè, w al eseye jwenn Dadou pou monte tèt Dadou kont mwen. This is wrong! Donk, kisa k pase pou moun yo kapab fini, pou m fini avèk koze sa a? Reyaksyon ke n wè Dadou genyen an, se yon kout lang ke kan T-Vice avèk Roberto bay Dadou sou mwen, se yon bagay ke m pa konnen, yo eseye panse ke m ta ka fache paske yo site non Dadou nan mizik. E m garanti w Roberto, mwen m pral sou yo toujou wi. Gen moun ki pa t menm reyalize paske yo pa tande mizik la. Bon, menm aprè 10 ans gen moun ki gentan pa tande l. Ok, ok. So, pwoblèm ou panse m genyen an m pa genyen l vre. Ok, a Guy Wewe, e Guy Wewe moun sal Kit Kat, Kit Kat, e ki nan ba Guy Wewe cho. E menm moun sal sa yo, se Guy Wewe, Wilfrid Konpa Event, Kit Kat, e se G4 sal la ki moun sal, e ki gen foli fè cho, k ap pale de djaz. E la mwen menm, Jimmy Danger pral fon pale de T-Vice e de Carel Pèd, a vle di nèg sa yo. Lè yo te sousou T-Vice, anpil moun pa t konnen. Paske nèg sa yo se fè vi yo sousou djaz, nèg sa yo fè vi yo ap achte figi Roberto, fè vi yo ap achte figi Rinaldo. E jounen jodi a, nou pwouve lè w p ap mennen w se chen. A vle di T-Vice rive nan yon pwen la l p ap mennen ankò, lemond rayi T-Vice. Tande byen, mwen menm se grenn nèg mwen wè T-Vice. Men nèg sa yo bliye T-Vice se konn fè ti kè pou yo, pou yo vin jere T-Vice, men nan moman la kòm T-Vice fini, Roberto, si w te entèlijan, sou deklarasyon Carel la la, T-Vice te sou poz. Paske T-Vice pa gen pale pou mwen ankò. La e mwen k ap pale mesye. Sa vle di lè w pran nèg tankou Carel masisi e ki fè gwosè deklarasyon sa, e mwen k ap pale mesye, nou konn tanperaman jwe sa, la e mwen k ap pale. Lè w pran nèg tankou Carel masisi, e ki te konn rele Roberto Bondye, Reynaldo Bondye, e jounen jodi a la, gen bagay ki fèt nèg yo pa dakò, oubyen m pa konn misye si non Dadou, m pa ti album T-Vice sa pa enterese m, m tande 3 mizik ladann li pa enterese m, album ki pi nyè. Si album Roberto chante l pa regle anyen ladann. E dosye album T-Vice la la, li pa, li kòmsi Jimmy Danger pa tande sa. Li pa tande sa, li pa itil mwen. Lè w konnen tankou Carel ki fè gwosè deklarasyon sa, e misye di w album e Harmonik site non l ladann, T-Vice pap janm fè w album, manti sa e manti. E manti. E rayi chyen an di dan l blan, e m pa gen kont ak T-Vice tou. M pa gen kont ak T-Vice. M pa gen kont avèk Harmonik tou. Pa gen youn nan gigè e djaz k ap viv byen pase m. E pa gen youn tou nan mèt djaz tou k ap viv pi byen ki Jimmy Danger. M pa rayi nou, men mesye si n ap fè biznis mizik, T-Vice done. T-Vice fini. M pa gen anyen ak T-Vice. Men si n ap fè biznis, e si n ap pale de biznis mizik, T-Vice fini. Nan koze mizik la, si nèg yo entèlijan, e pou T-Vice jwe twoubadou pou gwo nèg sa yo chaje fanmi, nèg yo gwo moun gen kòb nan men yo, e pou nèg yo rantre jwe ti twoubadou a fè dosye T-Vice tounen a manti a e fini. Nan moman la T-Vice fini. Album sa li pa ka reve T-Vice. E mwen kap pale. Album sa T-Vice fè a la, li pa ka reve T-Vice. E m pap e m pap vin avèk e e Carel Pèd. Men Carel Pèd se sousou. Carel Pèd se ti visye T-Vice. Nèg sa yo ti visye T-Vice. Nèg sa yo se sousou Roberto, nèg sa yo se sousou Reynaldo. Mwen menm m pap vin pran pou nèg sa yo. M pa vin fè pati, m nan klè, nou konn tanperaman jwe sa. M pa gen foli vin kanpe dèyè do Carel. Men n ap pale de biznis mizik, T-Vice done. E bagay Jenèf sal sa, m pa nan pran pou yo. Kit kat madivin, k ap fè cho pou Guy Wewe, m pa nan bagay moun sa yo. Moun sal sa yo m pa ladan yo menm. E Jim Danger k ap pale la. E vye Wilfrid konpay vent bout moun sal, pa janm gon bon rad sou li. Nèg moun sal sa yo m pa nan plin plede la pou yo. Men n ap pale biznis mizik, T-Vice out. T-Vice fò poze. T-Vice pa gen anyen k pwouve ankò nan biznis sa. La e mwen k ap pale. Yo rele m Jimmy Danger. T-Vice pa gen anyen li ka pwouve nan biznis sa la. Avi tout jalouzi, tout joure k ap fèt la la, Carel se kòb li pa gen nan men l. Nèg sa yo visye wi. Tout joure pale anpil lòt k ap fèt la la, Carel se kòb li pa gen nan men l. Alè, mò sa yo, m pa nan reveye mò isi. T-Vice se on mò gate. Harmonik se on mò gate. Mò sa yo pa ka reveye ankò isi nan peyi sa. Alè, mò gate yo, e mwen k ap pale isi a la. Yo rele m Jimmy Danger. M pa gen foli byen okenn nèg isi la. T-Vice, Harmonik, mò gate. E si nèg T-Vice yo entèlijan, tout chèlbè, tout bri sa fè a la, T-Vice pa gen okenn kote l pral ankò. T-Vice done. T-Vice se vi l l ap mennen. Respekte mennen nèg yo. M respekte mennen T-Vice. Men la nan dènye ane sa yo la, T-Vice fini. T-Vice fini. Pa gen T-Vice pral pwouve isi a la ankò. On djaz sal pa gon atis nan T-Vice. Pa gon atis nan T-Vice non. Ou ka chwazi rele tout mizisyen sa mete tout kanpe. Pa gon atis nan T-Vice non. On ekip nèg sal ki nan T-Vice sa. Pa gon atis nan T-Vice non. M pa gen nan T-Vice mwen menm. Pa gon atis anndan T-Vice non. Se yon ekip nèg sal ki anndan T-Vice. E dènye album sa la, li pa ka fè anyen pou Roberto, ni Reynaldo. Nèg yo foli y ap fè. Foli fè bri, foli joure, fè grimas. T-Vice fini. Bagay la se fè tan kite tan. T-Vice fini. Pa gen T-Vice pral pwouve la. E pa pwoblèm pèsonèl. M pa gen avèk nèg sa yo. Jamè. Men si n ap pale de biznis, si n ap fè biznis, T-Vice fini nan biznis sa la. T-Vice fini. M pa kont Carel. Carel ka di sa l vle. M pa kont Carel. Misye ka di sa l vle, si e kòb li ki pa nan men l, misye ka chwazi pou l di sa l vle. Mwen m pa gen kòb djaz nan men misye la. Cho sa, nou pa gen kòb djaz nan men nou. Men lè n ap pale, yo rele m Jimmy Danger. E rès manman dosye a la, kòm m te ripòte nou, e n ap fini cho a 5000 moun, e sèl mwen k ka fè sa isi. M ap fini Orient Show a 5000 moun. Men defi nou bann ti vagabon. Rès manman dosye a la pou mardi retro. Yo rele m Jimmy Danger. M ap fini Orient Show a 5000 moun. Guys we love you mwen renmen nou anpil. Yo rele m Jimmy Danger. M fini show sa a 5000 moun. Men defi nou bann ti vagabon.